Nou lanse modòd bay tout kanmarad, tout militan, tout fanm ak gason vanyan ki konn goumen, ki abitye goumen, ki ka fè rezistans. Randevou a devan ayewopò pou nou resevwa Ariel Henry. Ariel Henry ba nou manti. Ariel Henry di l vwayaje pou l al resevwa, pou l al tande òm dafè ki ta renmen vin envesti an Ayiti. Se manti. Nan ki peyi? Yon machann pistach ap chèche kannòt pou l jete l. M pa bezwen di w pou nèg ki deja deyò pou l ta vini la. Se yon manti. Dezyèmman, yon nèg ki premye minis, yon òm dafè gen peyi l, li renmen peyi a, li ta renmen vin envesti, se òm dafè a k ap pran avyon, k ap pran tikè, k ap peye, k ap vin la, k ap fè demach, k ap met moun pou fè lòbi, pou l wè kòman l ka rankontre premye minis lan, parapò l ta renmen fè biznis nan peyi a. Se pa premye minis lan k ap deplase kòm premye minis pou l al. Non, sa pa gen sans. Se moun ki te fè tweet pou mete Ariel Henry premye minis yo ki konvoke Ariel Henry. Paske Ariel Henry avèk SDP te bay mesye dam sa yo yon sètèn garanti. Li te di yo. Li ka met tout moun chita sou tab. Li te di li ka òganize eleksyon. Li te di avèk yo pèp la p ap pran lari. Yo ka garanti enterè siwo-libanè yo. Jodi a siwo-libanè yo twouve yo an difikilte. Paske se yo ki gen bank. Nou menm sa k fè nou pa fè pwomosyon met dife nan bank kraze bank, se paske esperyans, konpetans nou pèmèt nou konprann ti kòb ki nan bank yo, se ti kòb klas mwayèn, malerèz aletranje met ansanm, met ti kòb voye mete, kòb siwo-libanè yo, yo pa mete yo nan bank an Ayiti. Y al plase yo nan bank swis aletranje. Mesyedam Boulos Reginald Dimitri Vorbe yo, Cherif Abdallah yo, nèg ki konpoze kesyon konsèy Unibank, Sogebank yo, yo detantè prè de 24 milya de dola aletranje. Se ti kòb machann madan Sara yo, se yo k la y ap brase, se yo yo kenbe, se yo yo prete, se yo vann. Moun k ap travay nan bank yo, se de chomaj, se sa yo rele chomaj degize. Ou mèt wè yo mete bèl ti rad etc. Men e pa vre. Jodi a nou pa ka fè pwomosyon pou n al atake yo yo menm. Se sa k fè nou menm nou pa rantre nan demach la. Mentnan yo vin rann kont gen yon mizanplas k ap fèt. Gen yon dechoukay k ap prepare, e piga nou konprann dechoukay la, dechoukay la pa ka prepare pou ti malerèz klas mwayèn. Dechoukay la fèt pou l prepare kont sa yo rele Siwo libanè. Se siwo libanè yo ki met nan tèt yo, yo kapab etabli ann Ayiti yon sòt dapated ekonomik, sosyal, politik. Sa vle di jodi a, lontan siwo libanè yo te kwè depi yo mete yon bòt nan pye yo, yo pa al lekòl, yo pa konn li, yo pa konn ekri, menm lè yo pa gen konpetans men yo ka pran dola foure nan sak. Jodi a yo di pitit yo al lekòl fòk yo antre nan vi politik la tou. Yo kreye kondisyon pou yo mete nou deyò nan politik la, yo pran ekonomi an, kounye a yo pran politik la. Mentnan, nou menm òganizasyon sa yo, nou deside pou nou goumen. E de fèt, n ap goumen. N ap goumen pa kont malere ak malerèz. N ap goumen, nou p ap goumen kont Moyiz Janchal jan moun vle fè l kwè. Sof nou denonse enkoyerans ki genyen nan pozisyon Moyiz Janchal yo ant sa l ap fè lajounen e sa l ap fè nan nwit. Nou di yon lidè fèt pou l koyeran, paske yon lidè s on fa, yon lidè s on gid, yon lidè s on etwal. Fòk lidè a fèt pou l yon modèl nan sa l ap di, nan sa l ap fè. Men, an oken ka, nou ka, nou, nan ka pa nou an, nou ka gen de dezakò, men se pa de diferans ke nou genyen avèk ansanm de moun sa yo ki sanble avèk nou. Okontrè, si nou te jwenn opòtinite pou nou tout ansanm te fè yon sèl, pou n te gen yon sèl ènmi anfas nou, lè sa a batay la t ap bokou pli fasil.